Paske lè w te vin la, Bwayis pa t dakò pou m te tolere w antre andan kay la. Men sa k fè w ka vin derespekte nou an? N ap bat ou. Ay, man, ou kite misye ap pale avè w konsa, ou pa pouse misye tabòk. E si m bat ou, sa k ap genyen? N ap bat mwen. Ou pa ka pouse misye tabòk. Sa k ap genyen, m di w wi. Enben bat. Vin non. Vin non di. On tabòk m di w pou pouse misye, w a di. M pa ba w yon kalòt la, mwen vin gon sèl frekan. Frekan. Wi, w frekan. Mwen gon sèl frekan. Epi m ap mete w deyò la wi. M ap mete w deyò. Si w vle, si w vle. Si m vle, m konn, si m vle, mwen kot Lili? Kot misye manman? Mwen menm, apre. E pa Lili k disparèt? Kòd! Kòd wi! Vin jwenn mwen non oh! Mezanmi, e pa Lili k disparèt? Ou kanpe la toujou, ou ka disparèt wi. Kòm ka. Jedi, pa devan Ogou Feray, pa devan Lemba Zaka. Pase pran mèt Kafou gran chemen. Sa k te chita, leve kanpe. Sa k te kanpe, se pou n leve mache. Sa k t ap mache, se pou n fè gran pa pou vin nan gran seremoni sa. Nou mande Mèt Leba Zaka, Mèt Ogou Feray, Mèt Lengle sou Basen San. Seremoni an se nou k ap fè l, mwen m pa konn anyen. Mande prese prese pou nou mete pye nou nan lakou, mete pye nou nan gran chemen, pase pran mèt Kafou, mèt Leba pou n vin fè seremoni an. Yon ti kanpe. Pran chemen, pran chemen. Ti gran chemen, gran chemen, gran chemen, oh. Ti Kafou mande pasaj devan nèg yo. Gran chemen, gran chemen, oh. Gran chemen, ti gran chemen, oh. Kafou mande pasaj pou lwa yo. Mèt Ogou Feray, nou rele gran chemen. Lengle sou Basen San, nou rele gran chemen. Ti Kafou mande pasaj pou lwa antre nan kou a. Ti gran chemen, ti gran chemen an longo. Kafou mande pasaj pou lwa yo. Ti gran chemen, se pou vin nan seremoni. Ti Kafou, oh, ouvè chemen. Kalfou, oh, ouvè chemen pou lwa antre. Kalfou, oh, ouvè chemen. Kalfou dyab la ouvè chemen pou lwa antre. Kalfou, oh, ouvè chemen. Oh, kalfou, oh, ouvè chemen pou mwen antre. Kalfou dyab la ouvè chemen. Kalfou lwa ouvè chemen. Kalfou, oh, ouvè chemen pou mwen pase. Kalfou, oh, ouvè chemen. Oh, kalfou, oh, ouvè chemen pou mwen pase. Kalfou lwa ouvè chemen. Kalfou, oh, ouvè chemen. Kalfou, oh, ouvè chemen pou mwen pase. Kalfou, oh, ouvè chemen. Oh, kalfou, oh, ouvè chemen pou mwen pase. Kalfou lwa ouvè chemen. Kalfou, oh, ouvè chemen, ou. Kalfou dyab la ouvè chemen pou mwen pase. Kalfou, oh, ouvè chemen. Oh, kalfou, oh, ouvè chemen pou mwen pase. Woy, kalfou, woy. Kalfou, woy. Kalfou 1, kalfou 2, kalfou lwa ouvè chemen. Kalfou, oh, ouvè chemen. Kalfou, oh, ouvè chemen pou lwa antre. Hey! Oh, ouvè chemen. Oh, kalfou, oh, ouvè chemen pou mwen. Ka disparèt wi. Kòman m ka disparèt la? Vin, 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 vin pale w. Mwen menm, m ap vin la, w ap vin kot, vin jwenn manman. Oh! Mwen m pa granmoun ankò, vin jwenn mwen. Mwen, pou m parèt la. Mesye. Adye, mezanmi. Mwen menm, la pou m. Ou wè sa m t ap di a, kounye a m ap mete l deyò. M ap mete l deyò, m di w. Mezanmi. Non, misye disparèt la. Depi lontan jou la fè m sezi wi. Sa w di m la, m tèlman sezi pye m ap tranble la, m pa ka kanpe non. Ann ale n al chita devan la nou. Mwen menm nan, mwen menm nan, m pa mache a misye ankò papa. E vre? Men, lè m di m pa mache avè l ankò a. Bon nèg li ye. Ban m fon ti chita la, ban m chita. M tèlman sezi la. Kòman, kòman, kòman. dat m chita la, mèt lakous la pa janm parèt non. Bon, kilè m pral lakay mwen? Oh oh! Ralph! Ralph wi! Ralph! Ralph! Woy! Bon, m al pran yon ti dlo m pase nan figi. Men konsa, fi sa parèt la menm bonswa li menm pa di moun menm. Ralph? Ralph wi? Ralph? Ralph? Ou anfòm? Wi, m anfòm. Mezanmi, demwazèl, mèsi wi. Ye wi, ye wi, madanm. Menm si otrefwa m te mal reyaji ansanm avè w, men si pa t ou m genlè t ap pèdi Ralph. Dakò, pa gen pwoblèm. Anben oke cheri, mèsi. Ebyen, m ale wi. Dakò. Ralph. Sa w gen cheri? Pa gen anyen non. Sa k pase? Pa gen anyen non. Cindy di m ou pa t pote w twò byen. Sa k pase menm? Yon sèl bagay ke m konnen. Lè w wè m te nan lakou anlè a, kot papa w lan? Depi lè m di m ale, ou wè mesye ki te mete rad wouj a kawo a? Wi, m te wè l wi. Lè m rive pi ba, m fè yon ti chita bò jaden yo anba. Epi pandan m chita, m ap pale. M di konsa ke pou manman w vin mouri, kijan nou vin lage konnya? Epi pandan m ap pale a konsa, kisa m wè? Mesye wouj la ki parèt devan m. Kounye a l ap di yon pakèt pil pawòl anpil, li di m konsa ke pou m antre nan fwaye moun, pou m ap vin fè derespektan. Epi menm kote a, li rale mouchwa l, li souke l, epi menm kote a, m vin pa santi m byen. Kisa? Se tout bagay sa yo t pase la? Wi. Ebyen mesye sa ki moun li ye? Bon, m pa konnen non. Sèl sa ke m konn wè mesye a nan zòn nan, men m pa konnen kiyès li ye. Men koze. Ebyen gade se pat Bondye la m pèdi w la. Ah. Li pa ka fè m anyen non. Toulèka Dye swa louwe w pa gen anyen. Ou konnen depi sa manman m ap pale, fò m retire kamyon mak la. Poko. Sa sa ye? Gason kamyon mak. Sa kamyon mak la? Ey, si w mete l deyò, wè sa l fè a la. Li ta bon pou mete l deyò vre wi. Men si w mete l deyò, li pa bon pou mwen. Bon nèg misye ye wi. Kòman li pa bon pou ou? M di w m ap mete l deyò, ou di li pa bon pou ou. Non, paske lòt jou, ou te ka pa janm wè m ankò wi. Si Bwaz konn bagay sa, l ap mete l deyò wi. Si pa m konnen l ap mete l deyò, men, paske lòt jou, gon nèg ki t ap ban nou bagay lòt bò a, ki manke pran nou. On mesye, li te gen plen mouchwa sou li. Sa nou te gen avè l? Non, mwen m pa t gen avè l non, Lilik wi. Se sa k fè li te disparèt la wi. Kounye a, l ale, mesye a vini, oh, se nou menm ki te bay pitit fi l la. Se nou menm ki te bay pitit fi l la l ap. Kounye a la, lè misye rale mouchwa l, li souke l nan gade li, li di m, mete pye sou mwen, mete pye sou mwen. Sa l fè a la, se pa konsa l rete l fè l non. Se ba li yo ba li lè l angaje pou l vole. An se bagay sa n ap fè la? E pa n ap non, m gen pwen se pa m ki pou. Se nou de a wi. An se nan sa nou lage kò nou la timoun. Mwen sove l konn sove m wi. Sove l konn sove w? Wi. M te gon bagay m al regle anlè a m la m pral regle l wi. Bon Ralph ou pa menm santi w byen menm ou pral mache ankò. Cheri ke si m pa santi m byen, menm lè m pa santi m byen. Kounye a m parèt la, si m pat vin la ou panse ou tap ka leve. Menm lè m pa santi m byen, m pa ka chita, ou konnen. Fò m al regle kèk bagay. Ebyen mwen sèl sa m te ka di w pridan, mwen m ap antre anndan pou m al gade sa m ka fè anndan la. M ap vini. Men ok, mache byen wi. Wi, m ap vini. Mwen sove l te konn sove m wi mwen menm nan. Sove l te konn sove w? Wi. Timoun, bagay sa pa bon non. Non men ou pa bezwen mete l deyò non. Si ou pa konn kote l kay tonbe la non. Lè l disparèt konsa. M pral gade kalalou a anba paske yo te bay dlo. M pa konn si y ap wouze. Mwen ale non, mwen m ap rantre m al kouche. M tèlman sot sezi la, m pa ka ret chita la. Sezi manman, sezi. Wi m sezi. Ah. Ouvè chemen pou mwen pase. Ti kafou o, m kite m antre. Sengle sou basen san nou antre. Sengle sou basen san nou antre. Pou dyab antre. Mesye dam! Dyab la antre. Nou te antre isit, nou vin mèt lòd nan dezòd. Mwen anpil derespektan fèt nan zòn nan. Dyab la la, nou pa rele m, se pa sa. Vin pa isi a, m pa vin rete. Paske mwen legliz sou Basen San, m pa konn nan griyen dan avèk moun. Vin bò isi a pou m fè nou konnen dyab la blese regleman atò nan men nou. Nou menm k ap sèvi dyab la. Gon etap, legliz sou Basen San pral pase avèk nou. M ap bezwen de timoun nan men nou. Èske nou tande? Yon moun ap ban m yon ti gason, youn ap ban m yon tifi. Lè jou a rive, fòk timoun yo la. Sinon se nou k ap pase nan plas la. Timoun yo pa dwe batize. Èske nou tande? Wi, papa. Mwen menm legliz sou Basen San kote m soti a, tout moun konnen se san m bwè, se pa sa? Wi. M espere nan seremoni an, fòk timoun yo la. Pou sa k ap fèt la, pou l fèt. Èske nou tande? Pa gen pwoblèm. E kot gason an? Paske m konnen te gon gason. Gason an pa la. Genlè rive an reta. Ti gason rive an reta. Rive an reta, nou pa responsab non. Bon, isi a se dyab k ap mache. Se dyab k ap travay. E tout sa w fè. Ley! Gen pou peye sa. E nou ap fèt. Pou rive an reta. Se pou nou fè afè dyab la avèk lòd e disiplin. Sinon, n ap pase pou mache dyab la. Èske nou tande? Wi, papa. Mwen menm legliz sou basis lan m pa konn nan jwèt. M pike moun, bwè san, manje moun. Nou tande? E sa k rive la, e kòm gason sa, se yon gason ki gen gwo responsablite nan chanpwèl la, n ap fè pa li. Men n ap pran egzanp. Èske nou tande? Wi, papa. Kote Castro? Ou konnen m la wi. Ou t ap peye sa w fè a. Jodi a e pa de fout la. Se mwen nèg la sou basis lan ki la. Èske w tande? Non mwen. Lè reyinyon ap fèt, mete tout bagay de kote. Depi se reyinyon dyab la k ap fèt, fòk ou parèt atan. Aprè sa, w ap pase pou manje dyab la. Ou tande? Pa gen pwoblèm, sèvitè. Kòm ou anreta, ou gen yon timoun pou bay. Men se yon ti gason pou li ye, fò l pa batize. Èske w tande? M konprann. Nan seremoni an, w ap vin ak timoun nan, tout bagay fèt. Depi se douvan y ap fèt, kòm se dyab k ap fèt, l ap fèt jan pou l fèt. Èske w tande? Dakò, sèvitè. Kite dosye pou nou. Hey! Bonswa, kòman nou ye? Tout bagay te byen pase? Wi. wi. Bon, nou konnen m pa konn anyen nan bagay yo. Lè se dyab k ap fè afè l, oblije travay. Nou konprann? Bon, m p ap ret avè nou paske travay pou m al fè, m fatige. E dyab la pale avè nou. Wi, nou tande. Ok. Ben, ok. Men sèvitè, ou pa di nou nan kilè non seremoni an. Dyab la pa di nou nan kilè? Non, li pa ban nou lè. Mèsi. Nan menm lè si premye seremoni an te fèt la. Se nan menm lè a. Si mwen m pa konn anyen, si dyab la pa di nou, m pa ka di nou. M pa t konn, pa t gen premye seremoni deja? Wi, te gen premye. Nan kilè li te fèt? Se nan 4 è apremidi. 4 è apremidi, w ap vin nan seremoni an. Lè sa mwen m pa responsab, m pa konn afè pyès moun non. Men pa gen pwoblèm. Nou konnen byen wi, nou pa ka fè menm kote wi. Youn pa goch, youn pa dwat. Epi lòt la chache yon kote pou l fè. Èske nou tande? Wi. Ebyen nou ale. Mezanmi, mezanmi. Bagay vin arete m nan. Li pa bon pou mwen non. Si m pa konn kiyès m ye, yo fin ale avè m wi. Ou ye menm Briana? Mwen byen wi, sè Bobina, e ou menm kòman w ye? M anfòm wi. Ou anfòm? M wè sa wi. Mwen e bèl tifi sèlman w ap fè. Ki bò sa? Moun ka fè bèl tifi nan peyi sa? Ah ah. Ey, ban m di w, dat wisit ou poko gon ti mennaj toujou? M anvi fè sa vre wi, men m poko ka soti paske soti m pa fasil. Ou wè pou m vin fè ti chita sa la? Veye m veye nan tout lakou a pou m wè si pa gen moun k ap gade m pou m kouri vin chita la. Hey, tèt chaje. Kisa madanm? E ou menm sè Roubina, ou poko gon moun? Mwen menm, m poko gen mennaj non. Ou vire tounen yon legliz, ou pa jwenn yon moun legliz la menm? Ah, m gen youn m ap file la. Ah, m pa tèlman enterese. Gen youn m ap file la men m poko wè kijan pou m rive sou li. Ah, ok. Tèt chaje. Ou konnen konsa wi sè m. Mwen m panse ou gentan marye wi. Marye menm? Ah, mwen pi fò. M poko marye. Ah, ok. M poko jwenn moun nan pou m marye a. Bondye poko ban mwen. Ah, ok. Ben, priye toujou. M ap priye. Enben, ok. Ou konnen. Bonswa medam. Oh. Bonswa. Sè Bobina. Kòman ye frè Ralph? Ou nan baz kounya? Non se oh kòman nan baz la, yon ti pale m ap fè avèk demwazèl la la wi. Sa w te genyen menm? Lòt jou m wè m al lakay ou pa t gen menm non. Ah, ou konnen. Pwoblèm yo anpil. Tèt chaje. Briana fè yon ti tann mwen la tande, fè yon ti tann mwen m pral pale avèk frè Ralph. Enben ok. Sa k te pase menm? Tann mwen wi cheri. Enben ok. Wi, sa k pase menm? Se pa otrefwa ke pandan m soti anlè ou konnen ke manman Daphnée mouri? Kisa? Oh, m pa konn bagay sa non. Ah, manman Daphnée mouri. Sa l te genyen menm? M pa konn sa l genyen. Genlè li tèlman ap panse anpil de Daphnée. Epi ke. Bagay yo pa bagay vre non. Yo di m konsa ke se yo jwenn chen ap manje l. Kisa? Wi, jan w tande l. Hey! Epi pandan m pase nan lanmò a, m te vin avèk Daphnée. Papa l pa t la. Epi pandansetan ke m nan lakou a, m te fè yon ti deplase, m te gon kote pou m t ale. Epi pandan ke m prale, epi ke kiyès m kwaze? Yon mesye ki gen yon mouchwa wouj, ki gen yon. Eh, eh, sa, vin avanse plis isi pou n ka pale. Zanmi! Avanse, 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 avanse. Epi mesye a gen yon rad a kawo wouj sou li, epi l gen yon mouchwa, li gen yon ti bay vè nan tèt li. Epi menm kote a, m wè mesye a fè yon kat seri de grimas, epi menm kote l ap fè grimas la, epi m vin santi m pa byen. Talè, mesye sa a ta kote w? Ah. Hey! Ou konn mesye a? Si m konn mesye a? Mesye sa a, e sè Djina k te sove m anba l wi. Mezanmi. Kisa? Sa vle di tout lè m te pral sove w, ou pa t konn anyen ki t ap pase la? Non, m pa t konn anyen k ap pase. E demwazèl sa m wè avè w la la? Demwazèl sa ou wè a se pitit li. Se sa. An pitit misye? Pitit li wi. E sa k fè w Epi sè Bobine ou zanmi ansanm avè l? Non, ou konnen, sa ka toujou rive, li se pitit li. M pa zanmi avèk demwazèl la, m ap pale ansanm avè l pou m wè si m te ka rapwoche l kote Bondye, paske jan m wè la, li pa sanble yon moun k al legliz, li pa yon moun ki konvèti. Kounye a, lè m wè w ap pale, m vle wè de kiyès w ap pale, m di w avanse isi pou l pa tande. Ebyen, li menm, m tande misye ap bay anpil pwoblèm nan zòn nan. Ey, misye sa rive sou ou. M pa. Dat sa pa vin la mete m kanpe chita la. Li mete m chita la, li pa janm vini la, li pa la mesye a. Genlè nèg li wi mesye a, e kounya l ap mande si m poko fè mennaj toujou. Yo toujou bezwen konn afè moun, sèvant Bondye sa yo. Wi, jan w wè a. Hey! Anben fò m ta pase wè sè Daphnée wi. Fò m ta pase wè. Konsa tou ou pa tande ke sè Gina pati. Hey! Sa vle di ou prefere ou pa te paske ou rele m, e pa ou rele m non m ap pase la ou di m bonswa m prefere ou te pase kòm ou m te ba w do, m pa twò. Prefere ou te pase ou pa t di m anyen, sa vle di se sezisman sou sezisman w ap vin ban mwen la a. Kòman sè Gina pati a? Ki kote l ale? M tande l al Etazini. Hey pa gen zanmi vre mesye. Pa gen zanmi. Sa vle di pou jan m alèz avèk sè Gina, pou m alèz tout jounen m pral lakay sè Gina, sè Gina ban m konsèy, pou sè Gina nik leve l pati konsa san l pa di m B l pa di m C. Jan w wè l la, sè Gina pati. Nan bouch ou m tande sè Gina pati. Antouka. Sè Gina pati l kite m avèk Daphné anndan. M ap vini cheri, m ap vini, m ap vini piga m ap vini fon ti chita. Kan nou koze. M ale, n ap ale ankò. Enben ok frerèt mezanmi gad on koze gad on koze pa gen zanmi vre mezanmi jan raje sa pyeje kisa m pral fè mesye Djina leve l pati l kite m oh oh sa map fè jan raje sa pyeje mezanmi sè Djina pati. M fè parèy ou pati a? Wi. Enben, sa Eh, sa Bobina, mesye sa, e li menm ou renmen, mwen t ap pale avè l. Non. Quelle idée! E pa li. Enben, ok, m ale. Ou genlè byen renmen l. Non, mwen menm. Kote m pral ak mesye nwè sa? Oh, kòman mesye nwè? M pa renmen sa, non. M ale, sa Bobina. Enben, ok, n ap ale. Ok, m dèyè lontan. Ok. Hey! Mezanmi, ki koze sa mesye Dina pase jan raje sa pyeje Bondye oh. E li ki konn edem avèk nèg a karo a jan frè Ralph dil la. M wè l mete a karo sou a karo oh Bondye. Wouch, m pap ka chita la non m santi tèt mwen varye. Oh Bondye. Chè, tout kote m chache m pa wè misye. Kote li dwe tonbe la? Chè oh. Lilith! Kote li dwe tonbe la? Mesye, mesye, mesye. Sa disparèt, sa pa bon pou misye non. La, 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 li vin gade al tonbe nan peyi l non. Wey!